Hola. Bonjou. En el video de hoy nos vamos a ver cómo puede pedir la hora en español y en criollo. Nan videyo jodi a, nou pral wè kòman ou kapab mande lè an panyòl e an kreyòl. ¿Qué hora es? Ki lè li ye? Son las 7 de la mañana. Li fè 7 è nan maten. Son las 7:15 de la mañana. Li fè 7 è 15 nan maten. Son las 7:15 de la mañana. Li fè 7 è yon ka nan maten. Son las 7:30 de la mañana. Li fè 7 è 30 nan maten. Son las 7:30 de la mañana. Li fè 7 è edmi nan maten. Son las 7:45 de la mañana. Li fè 7 è 45 nan maten. Son las 8 de la mañana. Li fè 8 è nan maten. Son las 8:15 de la mañana. Li fè 8 è 15 nan maten. Son las 8:15 de la mañana. Li fè 8 è yon ka nan maten. Son las 8:30 de la mañana. Li fè 8 è 30 nan maten. Son las 8:30 de la mañana. Li fè 8 è edmi nan maten. Son las 8:45 de la mañana. Li fè 8 è 45 nan maten. Son las 9 de la mañana. Li fè 9 è nan maten. Son las 9:15 de la mañana. Li fè 9 è 15 nan maten. Son las 9:15 de la mañana. Li fè 9 è yon ka nan maten. Son las 9:30 de la mañana. Li fè 9 è 30 nan maten. Son las 9:30 de la mañana. Li fè 9 è edmi nan maten. Son las 9:45 de la mañana. Li fè 9 è 45 nan maten. Son las 10 de la mañana. Li fè 10 è nan maten. Son las 10:15 de la mañana. Li fè 10 è 15 nan maten. Son las 10:15 de la mañana. Li fè 10 è yon ka nan maten. Son las 10:30 de la mañana. Li fè 10 è 30 nan maten. Son las 10:30 de la mañana. Li fè 10 è edmi nan maten. Son las 10:45 de la mañana. Li fè 10 è 45 nan maten. Son las 11 de la mañana. Li fè 11 è nan maten. Son las 11:15 de la mañana. Li fè 11 è 15 nan maten. Son las 11:15 de la mañana. Li fè 11 è yon ka nan maten. Son las 11:30 de la mañana. Li fè 11 è 30 nan maten. Son las 11:30 de la mañana. Li fè 11 è edmi nan maten. Son las 11:45 de la mañana. Li fè 11 è 45 nan maten. Es mediodía. Li midi. Bye bye. Nos vemos en el próximo video. Bye bye, n ap wè nan yon pwochèn videyo.